moun konpliman pou gwo viktwa sa a, konpliman pou kalifikasyon Ayiti an. M voye konpliman evidaman bay tout pèp foutbòl la, anpil dirijan foutbòl ofisyèl la, e klèb divizyon nasyonal, premyè, dezyèm, twazyèm divizyon, men tou, e m prèske anvi di sitou, dè milye e dè milye e dè milye de jèn gason, jèn fanm, genyen ki menm konn laj mwen tou, m gen 67 an, k ap fè foutbòl vakans, paske yo menm yo pa nan federasyon, yo pa kapab nan federasyon, yo pa gen mwayen regilye pou yo antre kòm klèb, men yo kenbe foutbòl la nan vi peyi a ki fè yon moun pa kapab demanti sa ke foutbòl se yon fè kiltirèl ayisyen. E konpliman pou tout moun sa yo. Vwala, m anvi mande w, Patrice Dumont, ki premye emosyon ou te santi lè Ayiti te asire kalifikasyon l pou mondyal lan aprè 52 zan? E fyète e bonè. E m santi m pa t bezwen genyen okenn akonplisman akote e viktwa ekip ayisyèn nan e pou mwen pa t kanmarad pèsonn. Sètadi ke mwen te genyen yon byennèt, m ta ka di moral. Se sa viktwa sa a fè pou mwen. Se yon santiman mwen konn fè apèl a li lè m aletranje, m pral pase imigrasyon, nenpòt ki kote aletranje. Paske m toujou konnen paspò m nan, y ap gade l de wo. Epi mwen menm, avan yo gade paspò m nan de wo a, mwen menm m gentan pran wotè sou yo. M rele, mwen di tèt mwen pa bliye se Ayisyen w ye. Epi m pale avèk yo yon bagay ke m konnen yo ka pa konnen. M pa kache di sa, m konn di, m konn fè sa. Donk, m te santi yon santiman de fyète ki te fè ke m pa t bezwen okenn, okenn, okenn lòt bagay. Epi, yon santiman de bonè, paske m te santi mwen seren, m te santi m te kalm, mwen te santi ke, mwen te santi m pa t ka pi byen ke sa. M pa ka te di mwen te dan lajwa, paske lajwa est expressive. Tankou nou konn sa, e m pa, petèt ke m pa gen laj pou m nan vole anlè, bagay konsa. E vwala, se de santiman sa yo m te genyen. Epi, m gon flashback, yon bagay, m ap panse a yon pakèt bagay, 1973, e m te gen 15 an, epi seleksyon nasyonal la, lè nou fè premye gòl kont Litali an, lè seleksyon an pral pati, e mwen pratikman ale apye, ale ayewopò a, avan ke yo te yo ale pou yo te ale an Ewòp dabò, an Frans, an Oland, avan pou yo te ale an Almay. E se, vwala, m ta ka di w ke m te au plus que parfait. Alò, n ap raple ou rive selon yon atik mwen wè Ticket te ekri sou an 2016. Donk, ou rive nan televizyon an 1986, donk 74, ou te gen, ou di ou te gen 15 an. M te gen 15 an 1973, donk 73, ok. 74, an jen, nou jwe premye match nou 15 jen, e dizon ke mwen te gen 16 an 9 mwa. Ok. E ou di, pandan, M te gen 15 an 9 mwa. 9 mwa, ok. Paske se le 22 octobre 1974 m ta pral gen 16 an. Ok. Alò, mwen, kòm moun ki ap swiv foutbòl lontan, ki te konn jwe foutbòl egalman, ki eleman, m ta ka di, teknik oswa taktik ki te pi enpòtan pou ou, selon ou, nan siksè seleksyon an, sa n ap gade la a? Ah, se nivo jeneral la, nivo jeneral la e nivo teknik la an jeneral. E te m di w, nan yon match foutbòl, ou konn ap gade match la, epi ou wè ke jwè sa, an n di ke ou pou youn nan ekip yo. Epi ou wè jwè sa, ah, pito yo pa ba l balon an. Paske lè balon an pral jwenn li, w ap tranble paske ou panse ke l ap fè yon move kontwòl. Lè l pral fè pas la, kè w ap bat paske ou wè ke pas la p ap presi. Globalman, ekip la fè anpil movèz pas wi nan dezyèm mitan match la. Men globalman, pa genyen. Nan foutbòl ayisyen an, se René Vertus ki te vini avèk mo sa a, pa gen almonò. Pa gen almannò, pa gen almannò. Sa vle di ke tout nèg yo genyen nivo teknik rezonab pou yo jwe nan nivo sa a. Men byen si, genyen ki pi fen teknikman ke lòt. Pa egzanp, Rigner Bellegarde, misye se yon fen teknisyen. Pa egzanp, ti piti ki fè gòl la, ti Lucius lan, mwen sa m pral di a, timoun ki fèt yè yo pa ka konnen li, men te gen yon jwè ayisyen ki te rele Sony Jean Baptiste, ki te rete bò stad la, anfas fakilte de medsin nan. Li te nan Excelsior avan, apre sa li t al nan Racing. E se misye, Lucius, on ti kal pi epè ke li. Lucius pi epè ke li, men se menm tip de jwè yo, menm fent yo, gòl ou wè Lucius fè a, li pa t konn fè gòl anpil, men si l fè de twa gòl, li fè, li sètènman te fè gòl konsa paske li te toujou, li te souvan jwe adwat alò ke l se yon goche, bon driblè, epi li, lè l frape balon an byen, li pa twò mal nan egzèsis lan. Men se tankou m ta di w la, se yon reenkarnasyon nan aksyon sa a Lucius fè a. Donk, pa egzanp, se kalite teknik Lucius ki fè ke, ki fè li kapab te fè gòl la. Donk, mwen privilejye kalite teknik lan avan mwen di taktik. Paske depi w pa genyen teknik, e ou pa kapab entèlijan sou teren an. Se paske ou genyen teknik ki fè ke ou kapab mentnan e panse jwèt la sèlman. Paske lè w pa gen teknik lan, ou oblije, w ap chèche kò ou, ou pa gen ekilib. W ap chèche kò w, piske ou se chèche w ap chèche kò w, piske sèvo w se avèk pye w l ap pale. Li p ap pale avèk patnè l yo, li p ap pale avèk balon an, li p ap pale kont advèsè la. Donk sèvo w, li gen tan, si l pa nan okipe afè pye a, ebyen li gen tan pou l reflechi jwèt la, li gen tan pou kapab entèlijan taktikman an. Donk se apati de teknik lan ke lè yon jwè fen teknisyen, li vin trè entèlijan nan jwèt la tou. Se sa Rickner Bellegarde pwouve. Philippe Vorbe, Tom Pouce, pou m pale w de nèg lontan yo, Tinè Jean Joseph, paske yo fen teknikman, se pa entèlijans ki bay teknik. Se pratik, tèlman w gen pratik, tèlman ou vin abil, epi ou vin genyen kowòdinasyon, ou kanpe sou yon pye, ou pa pèdi ekilib, ou panche, ou pa pèdi ekilib, epi sa vin fè ke ou metrize balon an byen. E èske ou kwè kalifikasyon sa a se yon eksplwa izole oswa li make renesans foutbòl ayisyen an? Non, li pa make renesans foutbòl ayisyen an. Li se yon, se de sikonstans favorab, m pral di yo talè. E li pa make renesans foutbòl ayisyen an. Li se yon avètisman. Avètisman pou nou pa kontinye, nou gen dwa kontinye fè l konsa wi, men fòk nou fè jistis a pèp ayisyen an, pou pèp ayisyen an kapab mete, fè pitit li jwe foutbòl, pitit fi l, pitit gason l, pou yo anpil k ap jwe, paske sa fòme la jenès, paske se yon opòtinite eksepsyonèl pou yon timoun, ke timoun nan entèlijan lekòl, ke l pa entèlijan lekòl, ke timoun nan aprann byen lekòl, ke l pa aprann byen lekòl, ke timoun nan se pitit gran nèg, ke timoun nan se pitit pòv, se yon opòtinite pou genyen yon ouvèti sou lemonn, pou genyen yon metye. Se yon premyè baz si timoun nan ap fè spò. Donk, genyen sa pou federasyon an, pou komite de nòmalizasyon an, avèk klèb yo, pran yon desizyon, jwenn kòb, fè ministè de la jeunesse et des sports mete sa nan bidjè pou yo ede klèb yo fè foutbòl de jèn, pou klèb yo kapab akeyi jèn, pou yo antrene, pou yo vin konn jwe, epi pou lè nou ap fè, lè nou pral fè seleksyon de jèn, mwen di sa, mwen, m ap di sa trè fò, pou nou pa bezwen fè fwod, pou nou fè timoun ki genyen 17 an jwe avèk sa ki genyen 14 an. Depi timoun nan kòmanse jwe bonè, ou pa pral nan fè, ou pa pral nan fè vye bagay sa yo. E ou pa pral montre timoun fwode. Depi timoun nan, depi l piti, w ap fè l fè, w ap fè l fè move bagay konsa, w ap fè l fwode, w ap fè l bay manti. Donk, li tou bon konsa nèt pou l antre nan abolotcho lè l granmoun, ou konprann? Donk, se, pou m rezime mwen, se yon pwen de depa, se se yon refòmilasyon, li oblije nou fè sa. Nou pa kapab nan Koup di Mond epi pou nou p ap fè de bagay ki entèlijan, ki konfòm, ki reponn a jan foutbòl òganize. M pral ba w yon egzanp trè senp. An 1974, nou sot koup, nou al nan Koup di Mond lan, epi genyen dirijan k ap anrejistre jwè ayisyen yo, k ap anrejistre yo, dirijan FIFA a. Epi li wè tout jwè foutbòl ki nan seleksyon an, se nan klèb Pòtoprens yo ye. Misye sezi. Misye twouve bagay sa dwòl. Epi lè ekip ayisyèn nan vini, epi misye gen okazyon pou l pale avèk dirijan yo. Nou gen dwa pale, mande Assidius Saint-Louis sa wi. Epi genyen nan yo mande dirijan ayisyen yo, te gen misye Jean Baptiste ki te prezidan federasyon an, men se kolonèl Assidius Saint-Louis te genyen plis enfliyans ke prezidan federasyon an, mesye Jean Baptiste. Epi Claudel Legros, nèg sa yo, Claudel Legros yo te konnen l deja paske Claudel Legros te asistan Tassy epi li te pwofesyonèl an Frans e nan ekip Angoulême e answit li te vin konsil Dayiti a Bordeaux. Donk Claudel Legros, nèg yo konn Claudel tou, yo mande eksplikasyon, kòman bagay sa a fè fèt? Kòman se yo wè se 4 klib, 5 klib ki genyen jwè nan seleksyon. Te gen dwa se 2 ou 3 wi. Epi yo vin konnen tou se 6 klib, se 7 klib k ap jwe nan foutbòl ayisyen an. A se moman la, nèg yo rantre Pòtoprens, yo pa fè lig nasyonal la tankou jan yo fè l, ou wè y ap fè l ann Itali, ou wè y ap fè l ann Espay, an Repiblik Dominikèn, epi jan kounya a depi anviwon depi 89 oubyen 90 n ap fè l. Epi yo fè entèrejyonal. Yo fè entèrejyonal, sa vle di ke yo fè foutbòl, lig Leyogàn, lig Pòtoprens, lig Okap, lig Senmak, lig Gonayiv, lig Jeremi. Premye entèrejyonal la, se ekip Senmak la ki te genyen li nan penalti kont Jeremi. Donk, ou wè li, gon nivo ou ye, ou pa kapab ap fè, eskize m mo a, ou pa kapab ap fè tenten. Pa egzanp, Lèzetazini te ap, lè l ap devlope foutbòl pwofesyonèl nan dènye faz sa yo la, Lè m di nan dènye faz yo, n ap pale de ane 80 yo, ane 80 yo. Epi, yo te fè foutbòl yon lòt jan. Pa egzanp, yo pa t, lè gen match nil pou genyen pwolongasyon epi tirobi, ameriken yo te fè yon bagay yo rele shootout. Yo mete yon liy, yo mete yon liy a 30 mèt di bi. If you want to drop your auto insurance rate, then don't skip this video. Take a look. I've removed my personal info, guys, from $140 per month down to just $45 per month. Same great coverage, but this one is way cheaper. How? Your insurance company doesn't want you to see this, but I'm not going to gatekeep. There is a free comparison tool that can help you get a cheaper rate. Let me show you how to access it so you can save too. Just tap the link to go to saveautoinsurance.com and answer some basic questions. You then see your results, choose the best quote, and start saving. See? $45. Try it now before the link is gone. Epi pou jwè a mache sou gòlkipè a pou l fè gòl la. Apre sa, FIFA di yo, ou wè nou kandida pou nou fè koup di mond 2014 lan? Aplike 17 lwa di jeu a. Si nou pa refòme, refòmile chanpyona lakay nou, òganizasyon foutbòl la lakay nou, avèk federasyon plis yon lig pwofesyonèl, nou p ap kapab ba ou koup di mond lan. Etazini konfòme l. Pwen final. Donk, e de mèm, kalifikasyon sa a, li pral mete nou, li deja mete nou sou loup le mond antye, e la FIFA an patikilye, ki dayè fyè de kalifikasyon Ayiti a, e se sa li ye. Li pa yon eleman izole, se pa eleman izole ki fè li, li pa non pli, li pa, padon, li pa rezilta yon òganizasyon. Li rezilta yon konkou de sikonstans ki fè ke, si w analize l byen, se de la kowoperasyon entènasyonal ki bay ekip sa a. Se yon patisipasyon Ayiti par l'intermédiaire de sa diaspora à la vie internationale, m vle di, lemigrasyon se yon akt de prezans o nivo entènasyonal. Lè moun nan sòti nan Afrik di Nò la, li sòti an Afrik de Lwès, epi l al debake an Itali, pou l kapab al an Frans, pou l kapab al an Angletè, pou l ka rete an Itali. Ebyen, se paske li jennen lakay li epi l ap chèche lavi Lòt kote. Sa vle di ke l konnen genyen yon lòt kote. Ayisyen yo tou, yo konnen genyen yon lòt kote. Anfèt, nou kòmanse pale de lòt kote nou menm trè to. E gen 3 tèks. Lè nou pran endepandans nou, se premye 3 tèks Ayiti ekri. La Déclaration d'indépendance, diskou Bois-Tonnerre ekri pou Jean-Jacques Dessalines, au nom de Jean-Jacques Dessalines, li te li l, epi la déclaration des généraux ki di yo bay, yo dezinye Jean-Jacques Dessalines kòm chèf yo, yo ba li dwa de fè, y ap obeyi l aveuglément, genyen 3 tèks sa yo. Se nan dènye a, sa mwen sot di an la, sètadi deklarasyon jenero yo, ki pa genyen à l'univers. Par la suite, depi nèg yo ap pale, yo di à l'univers entier. Donk, nou te genyen deja yon ouverture sur le monde, e se pa etonan ke Ayisyen bay patisipasyon nan Koup di Mond lan otan denpòtans. Alò, talè, ban m mande w, si se m rezime la, seleksyon sa n ap gade la, li pa genyen de jwè klèb. Non, li pa genyen jwè okenn klèb ayisyen. Li gen jwè ki te jwe ak ki te jwe nan foutbòl ayisyen an. Ricardo Adé se pi gwo reprezantan an. Se li te jwe nan Baltimore de Saint-Marc. Li gentan jwe chanpyona nasyonal. Aryè santral. Se youn. Dezyèmman, Danley Jean Jacques te gen fòmasyon nan ekip, nan yon lekòl foutbòl ki te gen yon zanmi nou ki rele Ayile, ki gen ti non Ayile, nèg Tigwav, ki te fè, ki gen lekòl foutbòl, ti nèg, misye leve nan lekòl foutbòl sa a, petèt li te gentan jwe nan Don Bosco. E menm jan tou, Arcus, li te jwe nan Club Sportif Saint-Louis nan dezyèm divizyon avan li ale an Frans. Leverton Pierre, zanmi m Jean-Claude Pierrot, nan Solino, li, mwen kwè, y a konfirme, m pa afirmatif sou li, li te nan lekòl foutbòl nan Solino, sou teren Pè, sa vle di espas sa, se yon espas ki te apateni a pè séminè yo. E li patisipe avèk Jean-Claude Pierrot, Jean-Claude Pierrot patisipe avèk li e antrenè l yo nan fòmasyon l. Donk, nou genyen 4 ou 5 ki vrèman te kòmanse jwe foutbòl ann Ayiti. Men apa sa, se premye fwa sa fèt pou pa genyen jwè nan seleksyon ki pa sòti Ayiti. Lè an 1970, an 1969, lè nou pral nan Koup di Mond, e nou pral jwe dènye match kont Salvadò pou n al nan Koup di Mond 70, men nou elimine nan match dapui kont Salvadò, nou te genyen Claudel Legros ki te jwè Angoulèm, mwen te sot di l talè a la, e ki te nan seleksyon an. Donk, lè nou pral jwe, yo voye rele li sòti nan Angoulèm. An 74, nou te genyen yon sèl jwè ki te sòti aletranje, ki t ap jwe aletranje, men se timoun ki leve nan ri Montalè, avan w al, avan w rive nan ri Petyon, padon, avan w antre nan lise Petyon, se Wilner Nazaire ki ap viv an Frans, e a Fontainebleau. Misye te jwe nan Valenciennes an 1972. Ò, li te kòmanse jwe nan Rasin depi 1969 e li te chanpyon nan foutbòl skolè avèk Lise Tousen ansanm avèk Pelau, etsetera. Donk, Wilner Nazaire te vini e se li menm ki te kapitèn seleksyon an pandan nan eliminatwa 73 yo a Pòtoprens epi nan Koup di Mond lan, se li menm ki te kapitèn. Epi li pa janm retounen nan peyi an li menm, malgre lè Preval te bay tout jwè ki te nan 74 yo on pansyon espesyal. Se fanmi l ki, li te mete on moun, Philippe Vob, ki ranmase kòb la pou li, lè yo peye, epi pou l voye l ba li sou fòm ke li antann avèk Philippe pou Philippe voye l pou yo, pou li. Dakò. Ronald. Wi, alò, Patrice Dumont, gen anpil moun ki gade kalifikasyon, yo di li istorik, yo di li ewoyik, paske dan lè kondisyon ke Ayiti jwe eliminatwa la pou l rive dekwoche biyè l pou l al patisipe nan mondyal sa a, e absans de piblik ki se douzyèm òm nan, absans de match a lenteryè, e a domisil, e dizon, e malgre tou, nou sòti tèt nou, nou bay, nou fè yon gran eksplwa, nou rive dekwoche biyè an. M ap mande w sa, èske sa fèt deja ke yon seleksyon nasyonal dispite eliminatwa andeyò de teren lakay li, an absans de piblik li, e pou l rive dekwoche biyè kalifikasyon li pou al nan mondyal deja? Ou sonje se nou menm ki te premye moun ki fè, ki kraze esklavaj, ki kraze kolonizasyon. Ebyen, Ayiti se yon espesyalis nan premye fwa wi. E mwen konn tande yo di se premye hijack ki fèt. Sa vle di detounen avyon. Se Ayisyen ki te fè l. Mwen di se tande m konn tande sa. Men se premye fwa genyen yon fenomèn konsa ki fèt nan yon peyi. Ki nan peyi foutbòl, nan peyi pou foutbòl. Se premye fwa. Ayiti se premye ekip tou, se premye peyi ki fè seleksyon pèmanant. Seleksyon pèmanant. Seleksyon an, pandan jwè yo gen, yo nan Racing, yo nan Violette, yo nan Lèg Nwa, wi. Yo nan Victory, yo nan Don Bosco, wi. Men, se avèk seleksyon an yo antre. Lè ekip yo ap jwe, y al jwe nan ekip yo. La Corée du Sud fè sa paske l te konnen Ayiti te fè l. Lè Corée du Sud ap fè Coupe du Monde ansanm avèk Japon an, Corée du Sud, li te gen yon antrenè fransè ki rele Philippe Troussier. Corée du Sud te kenbe jwè l yo pandan 6 mwa. Ayiti li menm te kenbe jwè l yo depi 1968 jiskaske nou pèdi le 8 octobre nan match d'appui kont Salvador, ekip la te pèmanan. Li rekòmanse avèk seleksyon pèmanant lan an 1971. Nou jwe an fevriye, an janvye 1971 kont yon ekip yo rele Kickers Offenbach, yon ekip alman. E depi lè sa a, jwè sa yo, se nan seleksyon yo antrene. Yo antrene rarman nan klèb yo, men depi gen apwòch konpetisyon, pandan 1 mwa, pandan 2 mwa, dayè yo te vin salarye Leta ayisyen. Jiska match 23 jen 1974 kont Lajantin nan ke nou te pèdi 4 a 1 an. Sa vle di ke se seleksyon pèmanant. E mwen menm mwen panse fòk nan kad renouvo foutbòl ayisyen an, fò nou genyen yon seleksyon pèmanant tou avèk jwè de mwen de 21 an. K ap pèmèt nou ba yo yon dènye gwo preparasyon avan yo pran gwo seleksyon an e ale nan klèb aletranje evantyèlman. Ban m gade avèk ou nan renouvo foutbòl ayisyen an, Patrice Dumont. E kisa n bezwen, kisa n ka fè, piske la nou nan kontèks la, ke pratikman tout bagay yo ajenou, tout bagay yo kraze nan peyi an. Si n vle ranfòse foutbòl nou la, ki kapab sèvi, ki kapab itil, ki kapab menm pote sa n rele relans ekonomik pou peyi an, pa ou kòmanse? Pa ou kòmanse, ke m sot tande nou talè a la, se pou polis nasyonal la fè travay li, se pou, bon, mwen bouke, m pa di bagay sa ankò, afè pou CPT fè travay la. Bon, m pa gen, m pa konnen non mwen menm. Ou pa ka mande, paske lè ou pran gèp la, ou mete l dan lè meyè kondisyon. Men, ou wè, ou vle pou l fè siwo. On premye fwa, se papye l fè. On dezyèm fwa, se papye l fè. On twazyèm fwa, se papye l fè. Men ou pa ka vle pou on katriyèm fwa pou l fè siwo. Donk, CPT a, m pa gen espwa ke l ap fè on bagay ki serye. Mwen gen prèv la, tout moun genyen li, e mwen menm mwen te gen okazyon pale avèk, o tou debi CPT a, avèk enjenyè Voltaire e avèk Edgar Leblanc, yo chak nan moman prezidans yo. E youn nan bagay ke mwen pale avèk yo epi ki te parèt li te anchante yo. E premye fwa, se te mwen menm sèlman avèk Leslie Voltaire pa telefòn. E se pandan li te alite aletranje, an Repiblik Dominikèn, kesyon de sante donk. Leslie, an nou gade non sou kesyon afè fò peyi a gon stad. Ou tande pwojè tout pou yo a. E teren Jean Claude lan, Jean Claude Duvalier an, espas la, ranch la, se la federasyon an ye. E se la genyen teren, centre VOB, Epi FIFA envesti ladan l, men nou gen 43 ekta la. Se la nou wè pou nou ta fè yon stad. Fè yon rezève espas la pou stad la non. Fè yon dekrè, mete l, di ke se espas sa l k ap fè lòt bagay, dotan plis ke m te konnen deja yo te kòmanse ap skwaterize l. E pa la swit, Lanmò 100 jou pran l pou li. E misye di mwen, a, monchè, nou gen yon ijans la, lame Dayiti, m ap chèche yon kote pou baz preparasyon militè lame, petèt ke se la nou ta kapab, nou ka jwenn li. Ann bay, ann bay li, ann ba yo l pandan 2 zan, epi aprè 2 zan, li te menm di m 3 zan. Mwen di, ou, 3, anpil, paske sekirite a, evidaman, li se sa ki dwe privilejye, se la sa ki dwe priyorite. Mwen di, pran 2 zan, men sa pa ap anpeche w fè dekrè a, pou pa gen dezòd sou tè a. E se te menm diskou a avèk yon delegasyon tout pou yo, ki te gen Guy Allen, ansyen entènasyonal ki te chanpyon Karayib an 1979, jisteman yon 18 novanm, 18 novanm 1979, te gen Marina Group, te gen Fanfan Exil, te gen Jako, konfrè nou, yon bon ti delegasyon, epi nou te pale sa avèk prezidan Leblanc. Prezidan Leblanc te parèt anchante de sa. E la menm pwoblematik, nou te, bagay la trè senp, ann rezève espas la, epi n ap gen mwayen pwochènman pou nou kapab kòmanse konstriksyon stad nou. Ok, pran nòt, remèt tout plan, tout dosye ke tout pou yo genyen a sekretarya prive prezidan Leblanc. Epi, pli ryen. Paske se senp, osi senp ke sa, ke Leta, ke gouvènman sa a pran yon desizyon ke espas sa a se pou yo fè yon stad, e stad la se pa yon stad nòmal. Te m kite stad la, pandan m ap pale, se pa yon stad nòmal la. Kisa ki fè ou manje diri ak pwa, ou manje vyann alò ke ou se pa yon karnasye ou ye? Sa k fè sa, se paske ou kuit manje a. E ki kote yo kuit yon foutbolè? Yo kuit yon foutbolè sou teren foutbòl. Lè w jwenn yon kote tankou Sant Olenpik ki nan entèseksyon wout nasyonal e wout 9 la, ebyen, ki genyen espas, ou pa ka kite gang pran l. Lè ou pran sou wout yo rele li pis, se ansyen ayewopò militè la ki anfas sikilasyon an. Lè ou pran espas sa a, se Komite Olenpik Entènasyonal ki te dwe kontwole pwojè sa a, e se Taywann ki te bay kòb pou yo fè yon pak olenpik la. Yo mete yon gwo ma drapo kanpe epi se sa pwojè a yo manje lajan an. Gon moman, gon moman fò nou panse a jenès la, gon moman fò nou mete teren nan ekip sou teren e sou nan peyi a. E gon moman fò nou sispann vòlò lajan peyi a. Nou pa ka fè sa kòmsi se yon kontinwite endiskitab. Donk, refè foutbòl la, se. If you live here in New Jersey, right now $0 down gets you a brand new heating and air conditioning system installed. Òganizasyon de baz la, òganizasyon, la structure fondamentale, li nan men Fédération Haïtienne de Football. Fédération Haïtienne de Football kapab fè yon ti relè si peyi a ap fè gwo enstalasyon, epi l fè yon ti relè ant peyi a, ant Leta e la FIFA. Li ka di la FIFA, a, gouvènman an dakò, sosyete sivil lan, pèp ayisyen an jwenn yon 60 milyon dola la pou yo fè yon stad. Yo bezwen 40 milyon pou yo konplete li. Kisa w ka fè prezidan Infantino? Epi si prezidan ayisyen, sitou si se yon prezidan ki eli, si prezidan ayisyen ekri Infantino, li envite l, l ap vini wi. E nou konnen ke lè m te di nou ke se yon konkou de sikonstans e se yon kowoperasyon entènasyonal, se sa m te vle di e se m ap fini avèk repons kesyon an kounye a la, se la FIFA. Ou pa, nou pa wè, nou pa janm tande ke a, e pa gen kòb, e nou te bezwen achte mayo, jwè yo pa manje. Nou pa janm tande bagay konsa. La FIFA mete bon ti kòb, pa egzanp, genyen frè de tout vwayaj yo, la FIFA peye yo pou federasyon an. Federasyon an pa janm manke de ryen. Jwè foutbòl yo vini, pa gen pawòl, se yo ki te achte biyè davyon, epi federasyon an pa remèt yo. Bon, sa se travay la FIFA. Li te oblije fè l tou paske l pran gwo responsabilite. FIFA pran de gwo responsabilite vizavi du monde du football haïtien e par extension vizavi du football mondial. Li retire yon prezidan eli. Bon, li jistifye l pa yon seri de eksplikasyon ke nou te tande. Li mete, li sanksyone yon pakèt dirijan ki te nan federasyon. Epi l mete komite de nòmalizasyon. Komite de nòmalizasyon fwa sa a se pa Ayiti le premye. Lajantin te anba komite de nòmalizasyon. Kamwoun te anba komite de nòmalizasyon. Komite de nòmalizasyon an te la pou 1 an. Li fè 2 zan. Li fè 3 zan. Tout sa, FIFA responsab ke bagay sa pa ka rive a tèm nan tou. Se pa komite a sèlman, se pa Ayiti sèlman. Men, li kenbe yo trè sere pou pa gen dezòd. Se li menm ki mete moun sur la base de konpetans, pa egzanp, an administrasyon, an jesyon e an kontabilite. M ap di, m ap site li, madam Galia Mazan, pa egzanp. E pou yon kesyon de moun ou te jwe foutbòl, ou pa jwe foutbòl, FIFA t ap chèche de moun jisteman ki pa t du sérail du football. Ebyen, se FIFA, se la viktwa de la FIFA ki la. Se la viktwa de la diaspora haïtienne. Moun yo fè pitit, yo sòti avèk pitit yo ki gen 3 zan. Nou gen timoun ki gen 2 zan, ki gen 3 zan. Nou gen timoun ki sòti Ti Rivyè Latibonit avèk papa yo, avèk manman yo. Answit, ki sot Aken, ki sot Fondèblan, Fondènèg, ki sot Site Solèy, ki sot Pòtoprens, epi ki rive a 2 zan, oubyen ki fèt dans les environs de Paris, ki fèt a Melun, ki fèt a Salse, etsetera, epi ki dakò vin jwe pou peyi yo. Se yon dimansyon entènasyonal. Answit, nou pa gen kote pou nou jwe. Nou pa gen kote pou nou jwe, e gon peyi ki dakò resevwa nou. Se yon kowoperasyon entènasyonal ki bay evenman 18 novanm 2025 la. Alò, m ap fè yon ti retounen sou pwojè Tout pou yo a, Patrice Dumont. E ou pale de demach ke yon ekip Tout pou yo fè, notamman pou ke yo ta jwenn yon teren o nivo de Kwadèboukè. E gen de moun k ap di petèt nan lojik de desantralizasyon, mizapa teren Kwadèboukè a ke n idantifye, èske n pa gen yon lòt sit, petèt nan yon lòt grand vil oubyen nan yon lòt depatman andedan peyi an, ke nou rive idantifye pou n ta enplemante pwojè sila a? Lè ou pa genyen posibilite, pandan n ap pale a, ou pa gen posibilite 2, ou pa gen posibilite 3, ou pa gen posibilite 4, menm posibilite youn ou pa genyen, lè w ap anvizaje youn nan, fò w eseye wè li le plis posib nan mitan tout moun. Le plis posib, ou eseye mete l nan yon pozisyon pou tout moun, lè yo lonje men yo, yo kapab jwenn. Tout etid topografik ke nou fè montre nou, topografik e jewografik montre nou Kwadèboukè se pozisyon ideyal la. Kwadèboukè se pozisyon ideyal la paske dabò genyen yon espas ki gen foutbòl deja ladan l. Federasyon Ayisyèn de Foutbòl gen syèj li ladan l. Li gen teren dantrènman l ladan l. Yo kapab enkòpore, dayè nou enkòpore li nan plan ke nou fè avèk moun studio. Nou enkòpore li avèk architecte Daniel Elie an tèt. Nou enkòpore tout ansanm sa a nan pwojè stad la. Donk, teren sa a li ideyal paske ou annik pran nasyonal nimewo 3 a, ou pase Mòn Kabrit, ou rive Mibalè. Ou kontinye, ou rive Ench, epi ou kontinye ankò, ou Dondon, ou Dondon epi ou Fò Libète. De Okap a Fò Libète, se yon pwomnad, epi ou glise desann. Se menm bagay la, se yon bretèl ki genyen sou wout nasyonal nimewo 1 an. Ou antre nan bretèl sa a pou ale Kwadèboukè, si ou te vle ale Kwadèboukè, sa vle di ke se pase answit pa Vèrèt, pa Dondon, padon, pa Vèrèt, pa Lyankou, lè w rive, pa egzanp, ou pase nan wout Sodo, Ebyen, se menm moman an ou sou Latibonit, e ou pran Latibonit genyen, e anndan Latibonit genyen chwa ant pase wout nasyonal nimewo 1 e pase wout nasyonal nimewo 3. Sa vle di ke ou vin genyen yon espas ki non sèlman kapab genyen kote federasyon an ye an, se la stad la ye tou, epi ou agrandi wout nasyonal nimewo 1 an, ou agrandi wout nasyonal nimewo 2, nimewo 3 a, genyen kanal bouk an bouk, ou fè l tounen yon ri tou, e ou ranje kanal la pou kapab jwenn toujou jwenn dlo souteren, epi ou elaji totalman toutes les rues de la Croix-des-Bouquets, toutes les rues de la Croix-des-Bouquets, e a ce moment là ou retouche, paske li gentan malad anpil, sant olenpik la m sot di w lan, ou fè sa ou te fè pou ki te fèt sou wout pis lan, e ou pratikman vin gen yon vilaj espòtif. Avèk yon espas vè konsiderab sou 43 ekta la. Tande, pou FIFA rekonèt yon stad, sa vle di ke pou l bay otorizasyon stad sa a kapab fè yon konpetisyon entènasyonal. Nan nouvo stad k ap konstwi yo, depi w ap konstwi yon stad, li mande w minimal 18 ekta. Gen 43 lòt bò a. Kounye a, afè nou bon. Nou pa gaspiye kòb. Nou kapab fè pwojè, mwen panse mwen menm, 3 stad ou ka rele l 3 stad depatmantal. Sètadi ke ki disponib pou Jeremi, ki disponib pou Okay, ki disponib pou Tòbèk, ki disponib pou Kanperen, ki disponib donk pou tout sid lan. E Jakmèl pa gen pwoblèm sa, paske Sidès la pa gen pwoblèm sa, paske wout de lamitye se yon bagay 45 minit. Menm bagay la pou Latibonit, ou bay Latibonit yon stad ant Senmak e Gonayiv, epi tout Latibonit la, nou konnen Latibonit se pi gwo depatman di pwen de vi topografik, di pwen de vi jewografik, se pi gwo depatman ke nou genyen, epi ou fè youn konsa tou, yon 15 mil moun. Sa vle di menm gwosè avèk stad Studio 14, stad Studio 14 se 13 mil moun wi, nòmalman. Ok. Nou konprann? Donk, e sa, mwen ensiste sou teren an. Wè, fòk peyi a gen anpil teren. Gon konsèp yo rele plaine de jeu. Sètadi, espas sa, pa gen pawòl, o, mwen se yon gwo biznis m pral fè, m pral bay 25 mil moun travay, e m bezwen se kawo tè sa. Non, pa gen bagay konsa. Gon kote w ap fòme moun. W ap fòme moun, fò, lajenès gen de travay. Lajenès gen de metye. Metye pou l aprann lekòl, metye pou l amize l. Spò a, li amize l e l fòme l ankò. Men sa nan enkòpore sa nou. Paske fòk plèn de jeu an, se yon pakèt teren ki genyen tou. Sa vle di ke, tankou m ta di w la, gen 50 ekta, genyen yon pakèt teren foutbòl, pakèt teren volebòl, pakèt teren baskètbòl. Dayè, gon bagay yo rele teren polivalan. Sètadi, sou espas sa a, gen, w ap jwe volebòl, w ap jwe baskètbòl, ou kapab jwe tenis tou. Epi, genyen twalèt. Moun pa fè spò san w pa gen kote pou benyen. Genyen twalèt, genyen refektwa. Se, li, l ap koute kòb. Atansyon, l ap koute kòb. Bagay ke moun nan konprann, tankou m ta di w la, se 20 kòb la, se pa vre, l ap koute kòb. Men fòk ou pa ka pa depanse pou jenès ou, ou pa ka pa depanse pou pwòp ou. Depi w p ap vòlò, depi w p ap detounen lajan, w ap jwenn yon ti bagay pou fè. Donk, se poutèt ansanm de rezon sa yo, nou te wè se a Kwadèboukè, kote nou pa pral bezwen achte tè, kote pa pral gen diskisyon moun ap di se pou yo tè sa a ye, la a, nan rans lan, se tè Leta li ye, se Fédération Haïtienne de Football ki gen jwisans li, il suffit, vwala wi, il suffit ke Leta di sa, tè sa a, jou n ap kapab fè estad lan, e imajine w un instant ke gon moman, Efori ki genyen la a nan peyi a, kontantman sa a ki genyen an, peyi a te konn genyen l, peyi a te genyen l avan se tan la a. Men, pèp la t ap bay kòb la pou l fè stad li. Pèp la t ap bay li. Men, lè w rive nan sitiyasyon kote Rien ne marche, jan w sot, jan se li menm, se premis kesyon w lan. Bon, li vin difisil pou fè Palè Nasyonal, li vin difisil pou fè si, pou fè sa. Dakò, Patrice Dumont, ban m mande w sa rapidman, paske nou pral fini. Pou konstwi stad la. Ou pa bezwen di m pral fini, paske m konnen m p ap janm fini. Pou konstwi stad la, se vre, fò n genyen teren an. Men kounye a, èske nou te deja genyen yon kantite lajan disponib ki di ke si n ta jwenn teren an e ke n t ap ka demare? Lajan disponib lan, non. Lajan disponib lan te la pou nou fè travo de, m ta ka di, pre-plan. Se sa yo rele yon eskis. E nou pran yon firm de konstriksyon, m sot di l talè a, ki rele Moon Studio. E Daniel Elie ki se direktè, prezidan konsèy Moon Studio a, men vrèman avèk anpil byenveyans, li fè, Moon Studio fè de travo pou nou, e de, donk, mwen rele l vilgèman e pwofànman e de d'arpentage électronique, se avèk on dwòn, e li fè, nou fè travay, donk, spasyal sou espas ranch lan, se lè sa a nou gen chif 43 ekta la, e li wè ki kote pou nou enplante l. Pou nou te fè sa, fòk nou te gen 16 000 dola ameriken pou nou te peye Moon Studio. Men alaverite, travay sa a, eskis de plan, kounye a la li fè tout, li genyen on, nou gen on dokiman pou nou bay nenpòt gwo fim ki abitye fè stad yo, men sa nou fè deja. Paske li gen kowòdone tout espas la. E answit, fòk nou te fè on sèten nonb de travo sa a pwòpwèman pale, ki genyen montaj, fè on dokimantè ke nou pibliye deja, se teknisyen pou ki fè l. Nou te vin genyen avèk kontribisyon pèsonèl mwen de prè de 2 milyon de goud, e an tou nou te vin genyen 3 milyon 500 mil goud. Avèk kòb sa, 3 milyon 500 mil goud la, anplis de kontribisyon pèsonèl mwen, e nou, m kapab, de memwa konsa, m kapab di w pwodyab defen an, mesye Jean Baptiste, Pè Letènèl, te ba nou 250 mil goud, pa egzanp. Nou, m kapab di ou tou, genyen plizyè pèsonalite, pa egzanp, genyen kèlke senatè ki ban nou 100 dola oubyen 200 dola, pa egzanp, senatè Latortue, senatè. Your teams can adapt approved content with lock templates and commercially safe AI. Gen de lòt senatè ki bay, ki te ban mwen 100 dola oubyen 200 dola oubyen 300 dola. Wi, 100 dola ameriken, 100 dola ameriken. Wi, men 100 dola ameriken. Donk, ki fè ke nou te genyen 1 milyon. Nan moman sa, nèg yo te gen bagay nan men yo. An plis de 2 milyon de goud. Nan moman sa, wi, Pepe. Kounye a, Fritz, ou di m kote kòb la ye. Kòb lan, ti kòb sa a, ti kòb sa a, se dabò, se kontribisyon tout pou yo, tout pou yo pa, se yon fondasyon, li t ap, l ap chèche kòb. E apati di moman ou aktivite nou yo vin ralanti anpil, ebyen, nou retire fon kont kouran an, ebyen, nou fè yon depo a tèm, tout afè nou nan BNC. Ok. Tout afè nou nan BNC, se mwen menm, m kapab di mwen menm avèk Frantz Exil e Marise Penet ki genyen dwa a la sinyati. Omwen de. Ok. W ap pale de 3 milyon 500 mil goud la. Wi, se sa. Ok. Ok. N ap pral fini, Patrice Dumont. Alò, gen moun ki ap mande, di, men, pandan Patrice Dumont te senatè de la Repiblik lan, èske se tou senpleman inisyativ sa a ke l te pran, oubyen genyen de tèks, m pa konnen, de pwopozisyon, ki sa l te fè kanmenm, ki ta ka, m ta ka di, estriktire sa, ou di mwens ranfòse sektè la. Fè yon ti rapèl pou nou. Ok, trè byen. Genyen yon bagay ki rele exposé des motifs. Lè w fè yon pwopozisyon de lwa. Genyen de tip de lwa. Genyen pwojè de lwa, se gouvènman an ki pwopoze lwa sa a, se li menm ki fè li, e li voye l bay lachanm pou sa, chanm dè depite e le sena. Genyen pwopozisyon de lwa. Pwopozisyon de lwa, se lè yon senatè, yon depite prepare lwa a epi pou yo diskite de li, yo vote li, Epi voye l bay prezidan pou prezidan an pibliye l. Si prezidan an dakò, l pibliye l. Si l pa dakò, li pa pibliye l. Mwen fè pwopozisyon de lwa sou développement du sport en Haïti. Mwen fè ekspoze lè motif la. Ekspoze lè motif la, senatè ki pòte lwa a, li ale a la tribin, li di men poukisa li fè lwa a. Li di men enterè lwa a. Li di men ki vid ki genyen nan peyi a sou kesyon ke l touche a. Epi asanble a vote pou ou vote kont. Moun k ap vote kont lan, l ap di ke non, gen lòt lwa deja sou sa. Yo pa bezwen vini avèk li. Mwen te fè li, asanble a te vote l. Kounye a la, Sekretarya jeneral Sena a genyen pou li fè kalandriye de prezantasyon lwa yo. Donk lwa a la, lwa a nan men m la. Lwa a genyen 63 ou 65 atik. Kounye a la, se sekretarya jeneral la k ap di jodi a, Sena a travay lendi, mèkredi e vandredi. E men tèl lwa, men tèl tèks, men ki sa ki genyen nan ajanda a. Genyen de lwa ki te la avan pa senatè Patrice Dumont an. Donk gen yon kalandriye ki, m ta ka di ki kwonolojik. Se pa, amwenske se lwa gouvènman an ki di fè l an ijans pou li. An jeneral, nan Sena a, lè sa rive, yo akòde ijans lan pou lwa gouvènman. Mwen kwè se konsa l toujou ye tou nan Chanm dè Depite. Ou vle di m ke ou te gen yon pwopozisyon de lwa ki pa pase? Se sa m vle di, se sa m ap di la. Wi, nan ki nivo l te rive? Èske se nan nivo sa w ap pale a la l te rive? Sa vle di ou te gentan fè ekspoze motif lan? Mwen di w sa wi. Mwen fè ekspoze dè motif la. Te gen jounalis Karayib la tou wi. Yes, yes. Donk kounye a la, lwa sa a, mwen genyen kounye a pou m prezante l epi pou nou diskite l, pou yo di ke yo pa dakò tèl atik, etsetera. Men depi lò, 1, te gen lòt lwa avan, 2, vin pa genyen prezans senatè paske senatè dabò tèt te gen 20, answit toutan pa kapab genyen kowòm pas depi premye pwoblèm ki te genyen nan koup di mond lè Bèljik Brezil lan pa ka gen kowòm, pa ka gen kowòm, pa ka gen kowòm jiskaske nou vin tonbe nan 10 senatè epi lwa a nan men mwen, m pa janm gentan diskite nan Sena a. Men se pa si lwa a te vote, sa pa t ap fè ke stad la t ap gentan konstwi non. Nou sot montre ou ki pwoblèm ki genyen nan konstriksyon stad la. Answit, pou pèmèt mwen fè ti pwen sa a, moun ki, on moun ki di ke, lè moun yo di stad Patrice Dumont, se yon fason de parler. Pa gen okenn moun ki kwè ke Patrice Dumont kapab fè yon stad. Si yon moun te kwè Patrice Dumont te di sa epi ou kwè li, ou se yon moun fou ou menm. Ant Patrice Dumont pwopoze pou nou fè yon stad avèk pèp ayisyen an k ap bay kòb la nan yon gwo maraton, nan yon gwo fèt pou tout moun kontan. E efektivman nou fè yon kalkil trè senp. Si sou 3 zan, sou 3 zan, on moun bay 1500 goud. Mwen di byen sou 3 zan wi. Sou 3 zan, on moun bay 1500 goud. Si 5 milyon ayisyen bay 1500 goud, m pa pale de moun ki bay, k ap bay 10 000 dola, m pa pale de moun ki bay 250 000 goud, m pa pale etsetera, etsetera. Nou gen kòb stad la. Nou gen kòb stad la. Men, pwoblematik la senp wi. Ki si nou pa kapab, ti pèp lan, li p ap manje, li p ap dòmi, epi n ap vin mande l kòb pou l fè stad. Paske l pa ka manje, si stad la fèt, sa, li p ap sòti nan grangou. Byen si. Men se poutèt sa, kounye a, lè epòk nou t ap konsevwa sa, mwen te di 5 milyon moun, men kounye a la, se pou m ta redui l petèt a 1 milyon ou a 2 milyon. Paske tout moun, pèsonn pa gen lajan ankò. Men, ti sakrifis sou 3 zan an, sa pa vle di se 500 goud w ap bay an premye ane a, non. Ou gen dwa bay 250 goud, ou gen dwa bay 200 goud. Epi, lè w genyen, ou bay jiskaske w rive a 1500 goud lan, paske ou te vle bay 1500 goud. Ou konprann? Donk, vwala, kesyon sa a, mwen kwè, jiskaprezan, avan y ale, si nèg CPT yo, se pa yon bagay Patrice Dumont li ye. Natirèlman, nou gen yon eksperyans de sa. Nou tèlman li sou afè sa. Nou tèlman gade dokimantè. Nou tèlman travay avèk enjenyè. Nou travay avèk de achitèk an pèmanans. Nou tèlman vizite teren nan zòn metwopolitèn nan. Nou tèlman vizite espas. Donk, mwen kwè ke nou gen yon ti bagay ke nou kapab di si y ap fè yon stad. E nou pwopoze ke meyè kote pou yon stad fèt jodi an, se pa Okap, se pa Pòdepè, se pa Leyogàn lakay mwen, se Kwadèboukè kote ranch lan ye an. Lè sa a, n ap kapab jwe match nou avèk 35 mil moun, avèk 40 mil moun, n ap gade Rickner Bellegarde nou. Nou nan stad pa nou an. Mwen menm, mwen te pwopoze stad tout tout pou yo. M panse ke nou gen dwa rele l le stade du 18 novembre, pa egzanp, paske 18 novanm alamòd nèt sèjousi. Wi.